Bienvenue, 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 bienvenue. Bienvenue nan D-Lab Music Services Show. Jodi a nou gen bòn nouvèl, nou gen bòn nouvèl pou moun Ti Pyès yo, pou moun Daka yo. Epi nou gen anpil bòn nouvèl jodi a. Donk pa bliye, pa bliye pou kapab pataje, pou kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w, fè yo konnen ke nou an dirèk, nou an dirèk, e envite yo, voye videyo a ba yo, fè konnen D-Lab an dirèk, nou pral pale de yon bagay trè enpòtan, e nou an dirèk, nou an dirèk, e pa bliye, la mwa dènye nou te gen yon challenge, kounye a nou antre nan lòt mwa, nou n ap kontinye avèk challenge, men pou mwa sa, nou bezwen pou pi piti, nou ta renmen genyen pou pi piti 5000 moun ki abòne avèk nou sou YouTube, e pou pi piti 5000 moun ki pou sanse renmen paj nou sou Facebook. Sa vle di si w deja renmen nou sou Facebook, ale sou YouTube fè de mèm, e sa ap ede travay la mache pi byen. E si w deja abòne avèk nou sou YouTube, pa di w abòne sou YouTube, e li ta bon pou osi pou kapab renmen paj nou sou Facebook tou. Fè l lè de kote, e sa ede travay la mache pi byen. Pa bliye w ap swiv D-Lab Music Services Show. Jan nou sot di w, nou gen bòn nouvèl pou moun Ti Pyès yo, moun Daka yo, Dreamers yo, e nou gen anpil bagay ke, yon kalite enfòmasyon ke nou pral pataje avèk ou jodi a. Pa bliye D-Lab Music Services, li la pou l kapab ede w, pou nou ka enfòme w de tout bagay, de imigrasyon, de taks, de anpil lòt bagay. E pa bliye ou menm ki sanse e potko gen sosyal ou, gen sosyal ou, ou kapab toujou kontakte D-Lab pou wè si w ka kalifye pou yon ti kòb. E donk, e n ap tou pwofite di sa tou, e pa bliye pou tout sèvis imigrasyon ka toujou kontakte nou, e osi pou kesyon taks, nou toujou nan sezon taks, taks ap fini pou 18 avril. Nòmalman, l konn fini pou 15, men depi 15 lan tonbe yon wikenn, yo mete l nan lendi k ap vini e apre 15 an. Donk, pou ane sa, se pou 18 avril, taks ap sanse dènye jou pou kapab ranpli taks. Se pa dènye jou pou resevwa kòb la, men dènye jou pou kapab e fil taks ou. E donk, nou kapab e gen anpil moun ki sanse, gen moun depi lane dènyè ki fil taks yo jiska prezan poko jwenn yo. E gen moun tou ki pou ane sa ki fil taks ki poko jwenn. Donk, n ap gen pou nou fè yon videyo pou nou esplike w ki sa k ka prezante. Dèfwa se pa ke gen yon pwoblèm grav, ki sa k ka prezante ki fè ke ka gen yon ti reta nan taks ou. Donk, pa bliye nan tout bagay prèske depi kovid la antre, li vin rann anpil bagay gen ti reta ladan yo. Donk, tout sèvis, jan nou di w, ou bezwen fil taks, w ap chèche yon moun pou fil taks, se pa w al mete anyen pou mete w nan pwoblèm avèk IRS. Donk, ou kapab kontakte D-Lab Music Services pou tout sèvis imigrasyon ou te ka bezwen, notary services, ou bezwen yon notè, e ou kapab kontakte D-Lab Music Services, ou bezwen tradiksyon de dokiman, ou kapab kontakte. Pa bliye ou menm ki pral marye, ou menm k ap fè yon fèt ki bezwen bèl dekorasyon, ou kapab kontakte D-Lab Music Services pou bèl dekorasyon ou te ka bezwen. Gen moun ki deja fè rezèvasyon yo pou yo kapab pran sèvis ki pral marye, ki bezwen bèl maryaj, bèl dekorasyon pou yo kapab bay. Pa bliye nimewo yo, se 954 933 79 17 e nimewo WhatsApp D-Lab se 954 394 15 35. Donk, pandan ke n ap ba lòt moun yo chans pou yo kapab monte, donk n ap pale yo un petit peu de kèk sèvis ke nou ofri nan D-Lab. Si w bezwen repare kredi w, ou bezwen bill kredi w, ou kapab toujou kontakte nou. Ou bezwen achte kay, vann kay, ou kapab toujou, ou bezwen envesti lajan tou, ou kapab toujou kontakte D-Lab Multi Services e nou kapab ede w nan sans sa a. Donk, ou bezwen fè transfè dajan, e nou la, nou kapab ede w. Ou bezwen 4 èdtan, ou menm k ap viv nan Florida, ou bezwen 4 èdtan pou kesyon. lisans, ou kapab kontakte Dilap Multi Services. Nou ofri anpil bagay, asirans, tout sòt de asirans ke w ka bezwen, ou gon biznis, ou bezwen fè papye pou biznis ou kapab rekonèt, ou kapab fè sa. E nou gen kèk bagay ki k ap vini alavni, e ke n ap genyen pou nou kapab ofri pou ede de moun, espesyalman moun ki fèk vini yo. Nou genyen de book, de diksyonè, de book e k ap ede w pou ka pale anglè. N ap genyen pou nou soti e nan sezon pou nou soti, e lè nou nan sa va prè, n ap fè w konprann, n ap fè w konnen sa. Donk, paske gen kèk moun, nou chonje fen lane dènyè, nou te vin avèk sa, e gen anpil moun ki te sijere sa, epi ki sanse nòmalman, e pa ka tann pou nou ta sòti avèk bouk sa yo. Donk nou sa, anvan nou pral antre nan sa nou gen pou nou pale jodi a, n ap salye moun ki deja monte pou nou salye nou. Donk, n ap salye, nou salye Jimix, mèsi, mèsi Sena, mèsi Denis, Jean Harold, mèsi, mèsi Defons, mèsi Junior, mèsi Yolanda, mèsi, mèsi avèk Titi, Brutus, mèsi avèk Christella, mèsi, mèsi Jackson, mèsi Hilaire. E ki moun ki deja salye nou, nou pa salye. E nou salye tout moun ki deja salye nou, e tout moun ki deja branche. E nou deja salye ou. Angelo, wi, wi, e Noncilus, Jonel, nou salye tout moun, nou salye tout moun, pa fè jalou si nou ta petèt sote non pou yon rezon, pou yon lòt. E donk, si nou pa ta site non, pa fè jalou, nou salye tout moun an jeneral. Nou salye w, nou salye w. Mèsi anpil. Donk, n ap antre, jan nou di, nou gen bòn nouvèl pou kesyon, e pou kesyon moun TPS yo, moun DACA yo, jis avan nou pral montre w yon atik ki soti, paske plizyè news ap pale de kèk chanjman. Nou wè depi semèn nan antre, depi semèn pase, n ap pale w de kèk chanjman ke imigrasyon kòmanse ap fè e sou wout pou fè. Nou te pale w de kesyon plizyè ofis ki te fèmen, ki gen pou yo ouvè, ki pral fasilite yon kalite bagay. E donk, nou te pale w tou, e w ap pase lòt videyo yo, donk kalite bagay. E n ap kontinye pale w jan nou te pwomèt ou, chak devlopman, chak chanjman, chak bagay k ap fèk vini, ki kòm mesye yo ap travay sou li. Donk, kounye a, sa vle di nan menm dosye chanjman ke administrasyon Biden nan vle fè nan se kòmanse nan mwad mas la, nan mwad mas la sot pase a la, yo ap pale de chanjman k ap pral genyen nan imigrasyon. Pami chanjman sa yo, e pami bagay ke mesye ap bagay son, y ap travay pou yo kapab oubyen pwolonje oubyen chanje kèk bagay nan kesyon TPS la. Donk, nou pral, an nou montre w yonn, kote w wè w ap gade a la, ou wè gen chanjman ki fèt, n ap gen pou n pale chanjman lè w pral fil pou kat travay, ki chanjman ki genyen. Men nan sa la, gade kote nou soulinye an wouj la, ou wè ke administrasyon Biden nan, se ke yo pral fè de request pou yo kapab swa pwolonje oubyen chanje kèk bagay, kèk estati ke moun te gen tanporè. Pami yo, ou gen TPS, ou gen DACA, yon bann lòt bagay ke yo pral wè si yo ka extend lan, sa vle di pwolonje, pwolonje. Sa se yon bòn nouvèl. Sa vle di yo pral eseye de bagay. Sa vle di si yonn pa mache, y ap bat pou lòt la mache. Premyèman, yo pale de yon chanjman, change, yo pral mete ladan. Change lan gen dwa, yo ka chanje estati sa yo, piske yo te tanporè, se yon bagay tanporè yo te ye, yo kapab chanje yo nan fason ke yo fè yon chemen pou moun sa yo ka vin rezide nan peyi a. Sa vle di si sa pa mache, donk gen chans pou yo y ap travay, si yo pa ka chanje l pou yo fè ke moun sa yo vin rezide nan peyi a, y ap bat pou yo kapab pwolonje l, pou yo bat pou yo pwolonje l. Sa vle di se yon bòn nouvèl, sa vle di pou moman ke n ap pale, pou mwad mas la, pou moman ke n ap pale a la, donk mesye yo deside pou yo kapab pwolonje e kesyon TPS, DACA, yon kalite bagay. Y ap travay sou sa, se sa ke administrasyon Biden nan vle travay, non sèlman pou l pote yon chanjman ladan l. Donk, n ap swiv bagay yo de prè, e pou nou ka wè kisa k ap soti, kisa k pral fèt, kisa k ap bagay. Se de chanjman ke yo vle mete nan kesyon imigrasyon. Nan kesyon imigrasyon. Sa vle di ke ou menm petèt ki gen DACA, ki gen TPS, ki gen yon kalite bagay tanporè, ou pa bezwen fatige tèt ou pou w ap di ke lè moman rive, èske vrèman y ap pwolonje l. Sa vle di depi kounye a ou gentan konnen ke y ap travay sou sa pou yo pwolonje l. Donk n ap tann kisa k pral soti. Donk, tout kisa k ap soti, nou gen kèk mwa ki rete nan ane a. E sa vle di ke y ap travay darachpye pou yo wè kòman yo kapab pote de chanjman sa yo. Donk, si chanjman sa yo pote, vrèman chanjman, vrèman sa ke nou ta swete e ki ta pi bèl, se kesyon si yo ta chanje tanporè, e bagay sa yo, estati tanporè sa yo, pou yo chanje yo an chemen de rezidans, an chemen pou moun yo ka vini sitwayen ameriken. Se sa k t ap pi bèl. Donk, egal, ta pou, anpil moun, sa yo t ap fè yo byen, paske lè w vin rezide, gen yon kalite lòt bagay ou ka fè. Lè w vin rezide, sa vle di ke nan moman sa, ou vin gen aksè, ou kapab antre mari ou, ou ka antre madanm ou, ou ka antre pitit ou, paske ou vin rezide nan peyi a. Ou gen anpil aksè ou kapab fè, gen anpil bagay ou kapab fè, paske se tout moun ap chèche wè kilè ki yo ta kapab rezide nan peyi a. Lè w rezide, tèt ou pi anpè. Tèt ou pi anpè paske ou gen rezidans nan men w, ke lè w gen yon tanporè, yon bagay tanporè, ke dèfwa ou pa konn kilè y ap renouvle l, kilè yo p ap renouvle l, si y ap kanpe l. Donk, lè w gen yon tanporè nan men w, dèfwa ke tèt ou pa fin an plas. Sa vle di pou peryòd yo bay li a, tèt ou an plas, imedyatman dat pral rive e pou l fini, ou dèfwa w ap mande èske se sa konn rive moun ki te gen TPS depi apre 2011, donk te gen yon sezon ki te rive, vrèman ke moun yo te kòmanse pè paske te gen rimè t ap kouri ke y ap bloke l, yo p ap bay li. Donk pa chans sa ke Bondye pèmèt ke sa te yo vin renouvle jiska prezan, ke yo toujou ap pwolonje e renouvle kesyon TPS. Sa vle di, jan nou di w, lè w se yon bagay tanporè, piske sa se non sa l gen, tanporè, se yon bagay tanporè w ye, ou pa gen yon bagay pèmanan. Sa vle fè rezidans sa, yo di w pèmanan rezidans. Rezidans, paske se yon bagay pèmanan ke w genyen, ou vin, yo asepte kounye a pou rezide, pou rete nan peyi a. Pou rete nan peyi a. Se sa tout moun ap chèche, non sèlman moun ki gen TPS, men osi lòt moun ki antre yo tou, pou yo wè si ta moun ki antre yo, si yo te ka bay deviz nou, sa nou swete nan D-Lab, sa nou swete ke tout moun fanatik nou konnen sa, nou ta renmen wè tout moun nan peyi a, Ayisyen parèy nou yo gen papye ap fonksyone nòmal, san tèt chaje, san ke ou pa konnen kisa demen si Dye vle ap pote, donk ou avèk lapè pou konnen pou bagay. E nou panse ke gen anpil bagay ki kapab soti nan kèk jou k ap vini, nan kèk mwa k ap vini. Donk n ap swiv, n ap swiv, n ap swiv, paske gen de pwopozisyon de lwa ki sou tab. Donk n ap swiv bagay yo de prè, e kenpòt sa k soti a, kenpòt sa k genyen an, kenpòt sa k sou tab, n ap fè w konnen. N ap fè w konnen sa, tout sa k sou tab, tout pwopozisyon de lwa ki fèt, e de kèk lwa tou ki pase, kèk bagay tou ke mesye ap travay sou yo, n ap fè w konnen tout sa k ap pase. Tout sa k ap pase, e sa k fè dèfwa nou fouye, n ap chèche pou ou, pou nou kapab jwenn enfòmasyon pou nou pote ba ou. E sa k fè nou pote enfòmasyon sa a, n ap remontre w ankò, e ou kapab gade nan atik sa a ke yo make ke misye yo pral fè de demand pou yo kapab, swa yo extend oubyen yo pote chanjman nan kèk pwogram tankou TPS, DACA, yon kalite bagay, estati tanporè ke moun yo te genyen. Donk, se sa k ap pase, ke yon demann ke k ap fèt pou yo wè kòman yo kapab fè jan de bagay sa yo. Administrasyon Biden nan ap travay darachepye pou sa. E n ap genyen nan jou k ap vini yo pou nou pale de kesyon kat travay, de kesyon kèk kòb n ap gen pou nou, kèk kòb kounye a, gen kèk dosye w gen nan imigrasyon. E si w vle dosye a mache rapid, gen yon kòb ou dwe bay. Men, lè w fin peye kò frè imigrasyon pou tèl aplikasyon, epi gen yon kòb ekstra ke w pral bay si w ta bezwen, ou ta bezwen ke sa w ap mande a pou jwenn li rapid. Gen de ka menm, nan mwen de 30 jou, ou jwenn rezilta w nòmal. Donk, kòb yo ranje de 1500 jiska 2500 dola pou ba anplis, anplis pou dèd. N ap gen pou nou ba w plis detay a lavni de ki jan de fòm nan imigrasyon, aplikasyon nan imigrasyon, si w voye, ou kapab ajoute kòb sa a pou w kapab fè ou jwenn, olye bagay la pou l te pran 6 mwa oubyen 1 an, ou kapab redui l nan 30 jou oubyen sa k ta dwe pran 2 zan, petèt ou ka redui l nan 180 jou, e ou bay kòb sa ekstra, se yon kòb ekstra ou bay. Sa vle di si aplikasyon, egzanp wi, si aplikasyon ou t ap, frè aplikasyon se 500 dola, lè w fin bay 500 dola a, ou kapab gen aplikasyon, fòk ou ta mete yon 1500 dola anplis, k ap vin fè w ke li koute w 2000 dola. E gen ladan yo tou, se 2500 dola. Si aplikasyon an te 500 dola, donk ou gen yon ekstra 2500 dola ou pral mete, ki vin fè w 3000 dola pou aplikasyon lan, pou sa w voye nan imigrasyon pou ka jwenn li pi rapid, olye pou ret tann swa 2 zan, pou ret tann 3 mwa, pou ret tann 4 mwa, pou ret tann 1 an, sa depan de sa w voye nan imigrasyon. Avèk kòb sa a, yo kapab pèmèt ke, menm jan lè w ap voye yon, w ap post yon lèt, yon bagay nan lapòs, gen de kote, sa depan nan ki bagay w ap bagay li, gen de, si w bezwen nòmal, sa vle di si w gen yon gwo anvlòp, petèt ou ka depanse yon 7, 8, 9 oubyen 10 dola jis pou voye l nòmal. E si kounye a ou bezwen pou jodi, pou demen, gen de zòn avèk 26 dola oubyen 30 dola, ou voye l jodi, yo jwenn li demen si Dye vle. Men si w pa peye, kòm si w pa peye 26 oubyen 30 dola sa a, ou kapab, gen kote menm se 60 dola y ap chaje w pou yo voye l jodi pou demen. Sa vle di si w pa voye kòb sa a, ou fè l nòmal, ou gen dwa wè, menm si se yon ti anvlòp, menm si se yon ti anvlòp konsa. Ok. Tankou ou ta gen yon ti anvlòp konsa w ap voye, ki senpleman gen yon ti lèt ladan l. E petèt stamp, kòm dèfwa nou konn achte stamp yo an gwo, petèt si stamp la ta koute w, sa depan kote w ye a, li ta koute w yon 60 cents, yon 60 cents, ou voye anvlòp sa ale, li ka pran 3 jiska 7 jou, selon kote w ap voye la pou l rive. Men kounye a, si menm anvlòp sa la, m bezwen pou yo jwenn li demen si Dye vle, kounye a la, m pral peye 26 oubyen 30 dola. Ou wè diferans lan? Sa vle di ou soti avèk, pou m voye l nòmal, l ap koute m, m p ap menm peye 1 dola pou sa. E tandiske kounye a la, si m bezwen l jodi pou demen, m pral peye 26 oubyen 30 dola pou yo jodi pou demen. Donk, se konsa, sa vle di, m esplike w konsa pou w ka konprann kijan dosye imigrasyon, kèk fòm ke w voye, si w bezwen l konsa, sa vle di ou pral peye plis pou sa. Ou pral peye plis, e lè w peye kòb la, donk ou jwenn bagay la pi rapid. Donk, e sa vle di se fason sa a, nou nan yon tan, sa vle di ou konnen ke se yon tan de depans ke l ye. Depans, kenpòt bagay kounye a, bagay yo chanje, bagay yo chanje. Nou kapab di COVID chanje tout bagay. Se sa ke yon slogan ke moun yo genyen, pandemik la chanje tout bagay. Nou kapab wè mond lan nan yon fason chanje, nan fason fonksyone, anpil bagay chanje depi ke 2020 fin frape avèk pandemik sa, ke nou still ap ladan e toujou efè a toujou la. Donk gen anpil bagay ki vin chanje. Donk nou panse se la ke nou pral rete jodi a. Jodi a ke nan jou k ap vini yo n ap pote plis enfòmasyon. Tanzantan n ap di w men chanjman ki gen pou yo fèt. Pa bliye w ap swiv D-Lab Mail Services, e ou menm ki fèk gen sosyal ou, ou kapab, ou fèk gen sosyal kat travay ou, ou fèk gen sosyal, ou kapab kontakte D-Lab nan 954 933 79 17 oubyen ou kapab rele nou oubyen kite yon vwa pou nou oubyen ekri nou sou WhatsApp nan 954 394 15 35. Pa bliye pou tout sèvis imigrasyon, nou la, nou kapab ede w nan fason rele nou pou tout sèvis imigrasyon ke w te ka bezwen. E pou sèvis taks, ou vle fil taks ou, ou gen, pa bliye, ou gen jiska 18 avril ki dènye lè pou fil taks. Dabitid se 15, men si 15 lan tonbe nan wikenn, donk IRS sanse pwolonje l ane, piske 15 avril ap tonbe nan wikenn, donk yo mete l pou 18. 18 avril se dènye lè pou kapab fil taks ou. Men se pa dènye lè pou resevwa kòb, men se dènye lè pou kapab fil taks ou. Si w fil apre, gen de penalite yo ka, IRS ka chaje w. Sa vle di ou gen 18 pou kapab sanse fil taks ou nòmalman. E ou menm petèt ki ta dwe fil taks nan 2018, 2019, 2020, ou ka toujou fil taks sa yo, paske ou gen 3 zan devan w, chak ane ou gen 3 zan, donk 3 ane ki sot pase yo, pou kapab fil taks ane 3 zan te pase, si w pa t fil li, oubyen si gen yon benefis ou ta dwe jwenn, men w pa t konn sa, ou vin konnen sa, ou ka toujou fè sa, DLAP ka toujou ede w pou sa. Si w bezwen amande taks ou, DLAP kapab ede w fè sa. E pa bliye jan nou di w, ou menm ki pral marye, k ap fè yon fèt, ou maryaj, ou bezwen bèl, bèl dekorasyon, bèl bagay, ou bezwen yon moun ki pou anchaje maryaj ou pou bèl bagay nèt, ou bezwen rad pou al nan maryaj, yon kalite bagay, kontakte DLAP Multi Services, nou kapab ede w nan sans sa. Se pa bliye telefòn nan se 954 933 79 17 oubyen 954 394 15 35. Donk, ou bezwen repare kredi ou, bil kredi ou, ou bezwen achte kay, vann kay, ou bezwen envesti lajan pou lajan ap monte, ou kapab toujou kontakte DLAP Multi Services. Ou bezwen achte machin tou, kontakte nou, nou fè anpil bagay. Ou bezwen fè, ou gon biznis, ou bezwen biznis ou kapab rekonèt, ou bezwen biznis ou kapab rekonèt nan IRS nan yon kalite bagay, nou kapab ede w nan sans sa pou fè papye biznis ou isi, pou biznis ou kapab rekonèt nòmalman. Epi, ou menm ki nan Florida, 4 èdtan pou kesyon lisans lan, nou ofri sa. Si w ta bezwen, ou kapab toujou kontakte nou pou kapab fè sa. E mèsi avèk tout moun. Pa bliye, chak lè w pataje videyo yo, ou ede travay la kapab rive pi lwen. Chak fwa ou voye l ba yon moun, ou lage l nan WhatsApp, ou lage l nan yon gwoup, e ou voye l ba yon fanmi, ou voye l ba yon zanmi, ou envite yo pou yo kapab renmen paj nou oubyen abòne, sa ede travay la mache an avan. E mèsi avèk tout moun ki toujou ankouraje nou, ki toujou mete de kòmantè pou di nou mèsi, pou ankouraje nou, pou, wi, nou di w nou apresye sa, nou apresye sa yo anpil, e n ap toujou travay darachpye pou nou kapab pote de enfòmasyon pou ou, e jan nou toujou pwomèt ou, ou konn slogan an, nou p ap janm pale, nou p ap janm vin avèk enfòmasyon ki se rimè, n ap toujou, tout enfòmasyon ke n ap pote pou ou, se yon pwomès ke nou fè, se de enfòmasyon ke nou jwenn de bòn sous, de enfòmasyon ki vrè e ke nou ka pwouve, n ap pwouve. Nou pa pral senpleman bagay de ke nou tande deyò a san ke nou pa al fouye pou nou wè èske l vrè, èske de bòn sous. Si nou pa ka jwenn de bòn sous, sa n ap tande a vrè, nou p ap janm vini pou nou vin pale. Se yon pwomès ke nou fè w. Mèsi ou menm ki fè nou konfyans, ki toujou, si w abòne, se konfyans ou fè nou. Si w renmen paj la, se konfyans ou nou fè nou. E nou p ap janm vyole konfyans ou. E mèsi, nou renmen w anpil. Nou renmen tout fanatik nou yo, nou renmen tout moun fanatik ki toujou kòmante, ki toujou salye nou, e sa tou ki toujou ap gade nou an silans, ki pa janm kòmante, men ki toujou la. E ou menm tou dèfwa ki ka pa gen chans lè nou an dirèk pou gade, men depi ou rive lakay ou apre ou sot travay oubyen anvan w dòmi ou toujou gade Dilap. Nou remèsye w pou sa, nou apresye sa, e nou di w mèsi, nou di w mèsi. Pa bliye challenge ke nou genyen pou mwa sa a. Nou bezwen pou pi piti 4000 moun ki pou renmen paj la sou Facebook e 4000 moun ki pou pi piti ki pou abòne avèk nou sou YouTube. E si w abòne avèk nou sou YouTube, fè de mèm, ale sou Facebook e renmen paj la. Pa di, ah, m renmen paj la sou Dilap sou Facebook, donk m pa bezwen abòne. Donk ale abòne avèk li sou YouTube, sa ede, sa ede, pa bliye, sa ede travay la rive pi lwen, e sa ede travay la jwenn plis moun, e sa ankouraje nou tou. Sa ankouraje nou, e sa montre ke ou wè enpòtans. Plis nou wè gen moun ki abòne, plis nou wè gen moun ki renmen paj la, sa ankouraje nou nou menm, paske nou wè ke pèp la bezwen, pèp la konprann, pèp la wè enpòtans sa k ap fèt la. Donk sa ankouraje nou pou nou kontinye chèche, pou nou kontinye fouye, pou nou kontinye fè videyo ke nou konnen k ap ede w, k ap itil ou. Ebyen, mèsi, mèsi, mèsi tout moun ki t ap sanse asiste, ki t ap gade. Pa bliye, pa bliye nou renmen w. Dilap renmen w e Dilap remèsye w. N ap rejwenn yon pwochèn fwa pou yon lòt emisyon Dilap Media Services Show. Bye bye, love you.